Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Yahweh, mèsi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi pou sa w fè, mèsi Jezi, mèsi Papa. Se avèk kouraj ou fè m vin nan montay sa Seyè, mèsi Jezi, mèsi Seyè, mèsi, mèsi Jezi, mèsi Papa, mèsi, mèsi Jezi paske w fè m vin nan montay sa Seyè, mèsi Papa paske w fè m vin nan montay la ale Jezi, mèsi Seyè, mèsi Papa, mèsi Wa dè Wa, mèsi Kris vivan, mèsi Papa, mèsi, mèsi Jezi, mèsi Yahweh, mèsi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Depi yè m ap mache, m pa ka kwaze yon nègès sou wout la mesye. M pa konprann non, m pa konprann. Mezanmi wo! Mesye, yo ta di se mwen menm ki ta kanpe konsa sou pye a, m t ap di manti. Mesye, avanyè la pye sa tèlman fè m mal, pye sa tèlman bay sòs, sa yon baton m te ye. Men yèreswa m ale kay bòkò a, bòkò a fin travay pou mwen yè aprè midi a. Mesye, ayayay mwen bòkò sa fout bon vre. Bòkò sa bon wi. Wi, li bon anpil. Men, m poko jwenn ansanm avèk mesye a non, pou m remèsye mesye a. Se poutèt sa m pran lari a la, pou m wè kote m jwenn mesye a, pou m di l mèsi. Paske se pi gwo sèvis. Men jan m konnen, mwen joure mesye sa chak lè m kwaze avèk mesye a. Pou pawòl m konnen m di mesye a. Gen bon moun sou tè a wi. Gen bon moun sou tè a toujou. Gen bon moun sou tè a. Paske pou sa m konnen, m di mesye sa a, enben l ale li pran m vre. Li mennen m lakay bòkò Rabo. Men bòkò a mete m sou de pye, menm lè m poko fin bon. Men m bon wi. M bon. Ebyen kounya la mwen menm m konn kisa m pral fè m ap chache jwenn ansanm avèk mesye a pou m remèsye l paske pou sa mesye sa fè pou mwen m pap janm bliye men antouka ti manman bouzen an ti malerèz pye blanch lan k al kay bòkò a pou mwen an mwen menm kote m kanpe sou de pye m la mwen menm se pou m jwenn bout li se pou m jwenn bout ti manman bouzen an antouka e bon m kontinye wout mwen pou m wè si m ta kwaze avèk mesye a pou m remèsye l paske li rann mwen yon gwo sèvis. Li rann mwen yon gwo sèvis. Gen bon moun sou tè a. Men la, sa m wè la? Genlè bagay la pa tèlman frape manzè fò. Paske lè m fin tann bagay la te, kounye a m wè l ap mache byen djanm, pe la. M pa ka konprann bagay sa menm. Pase si m rate manzè, m pa pran manzè, manzè ap pati nan bouda m. Fò m tounen kay bòkò a wi. M ap tounen kay bòkò a. Rate kou sa menm, se pa li m wè k ap vini anlè a la. Hey! M antrave. Ki jou sa m pase m wè lòt la fou l ap manje zèb, epi sa menm m wè l ap mache. Non, m pa ka konprann bagay sa. Fò m tounen kot bòkò a. Paske si m rate medam sa yo, m mèt tou fouye tou m mete tèt mwen wi. Paske y ap tchwe m. Y ap tchwe m! Non, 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 non. Fò m tounen kot bòkò a pou li ban m yon lòt pyès ki pi di pou m mete pou manzè. Paske m wè lòt la fou. Li menm, se li m te pran avan, m konnen li t ap kouche, men m wè l ap vini sou de pye l. M pa ka konprann bagay sa. Hey! M antrave. Hum! Non, m p ap gade sa o blan dè zye m menm. Fò m jwenn ak manzè, fò m jwenn tou bout manzè. Si m pa jwenn tou bout manzè, yo k ap wè tou bout mwen antoulèka, m ale. M ale antoulèka, fò m ale pou m al gade manzè byen. M ale. Bon, an gen lè w gade, ou konn sa w fè, pa vre? Mwen menm? Enhen, ou konn sa w fè. Ou konn sa w fè, ou bon pase la, je pa soti nan pye m. Oh, madanm! Enhen. Yo di se gwo lougawou m ye? Enhen, yo di se lougawou w ye. Enben, lougawou menm menm, lougawou a konn make nan figi moun nan, pa vre? Bon, sa ki pou akize m, madanm? M akize w. Enhen. Enhen, enben ou konn sa k pase? Si fè pa t koupe fè, machòkèt pa t ap viv, tande. M fè w konn sa jodi a, tande. Enben ou wè mwen menm kay bòkò a w te ale a. Ou fè Momo zanmi m fou. Mwen menm ou tann bagay la pou mwen. Mezanmi, M pran ladan. Nan kisa w mete m la madanm? M konnen tande. Ou mèt wè baton ki te bat chen nwa, se li k ap bat chen wouj la. Ou mèt kanpe tann tande. Ou wè kounye a, se nan gwo pyèj ou met tèt ou tande. Ou al foure tèt ou nan yon pwoblèm ou poko janm konn nan ki pwoblèm ou foure tèt ou. Mwen menm ki fè Momo fou. Pa gen pwoblèm. A nou de tande cheri, a nou de. Anben ou wè sa w te wè a, li potko janm anyen. Se kounya nou nan konba tande. Fwape w ap fwape Momo. Ou ap fwape m nan la. Se kounya nou nan konba. Nou potko janm nan konba. Pa fi a soti pou l akize m mezanmi. Ah bon, m byen kontan m kwaze avè w sou wout mwen jodi a la. Ou tande? M pa nan goumen ansanm avè w. Paske nou te kenbe w, nou te bat ou al kay bòkò pou nou al tann pyèj pou nou. Ebyen w konn sa k pase? Kou pa w la dèyè tande. Mwen menm makomè ki fè malad nan pye. Pa gen pwoblèm. M fè Momo fou. Pa gen pwoblèm. Jezi w tande wi. Pa gen pwoblèm, a nou de. A nou de. Jezi w tande wi. A nou de. Manman vèmin. Vèmin a ke. Jezi w tande wi. Beni fi a. Li di se pa bat nou t ap bat mwen. Kounya la e pawòl li vin pran nan bouch mwen wi. Eyy w ap chire nan bouda w jouskobou. An kote vin di konsa oh e mwen t tann mwen menm m ta pral kanpe devan w pou m te di wi e mwen k tann poud pou ou ebyen w egare m ye. Bon e kounya m pral pati nan bouda w. E kounya wi m nan m pral pati nan bouda w kounya m ta pral di w wi e mwen menm wi e sesi sa w ap fè e vre ebyen egare m ta ye. Ou chire w pa koud manman pès manman vèmin. Kounya la pou m te kanpe devan w pou m ta di w wi se mwen menm ki te tann pyès pou ou. Antoulèka fò m al chèche bòkò a m pral tounen kay bòkò a genlè bòkò sa manke bon. Antoulèka depi w wè m tounen kay bòkò a la li pa bon m pral chèche yon lòt bòkò pi lwen toujou. Antoulèka si medam sa yo hey kanpe m mèt tou fouye tou m met tèt mwen tou vivan paske y ap manje m y ap manje m tou vivan mwen hey antoulèka ban m ale nan semèn nan m pral chache kay bòkò a m pral tounen kay bòkò a pou m wè si bòkò a ban m yon pyès ki pi di pou m mete sa gentan kanpe lòt la fou yo manje m tou vivan hey ban m ale papa m ale m pa ka pale. Antouka, ti malerèz byen blanch lan gade lè l ki pou ale. L ap plede, li di se pa li menm ki t al kay bòkò pou nou. Antouka, cheri a, a nou de. A nou de ti malerèz pye blanch. A nou de. Antouka, w al kay bòkò pou nou. Ou fè Momo fou. Mwen menm ou fwape m nan pye. Ebyen, avèk bòkò rabo, m kanpe sou de pye m. Men mwen menm m pa pral kay bòkò rabo pou li non. Antouka, m konnen gon tou wòch ki gon dyab ki yon dyab ki pa jwe. Se la m pou ale pou ti malerèz pye blanch lan. Mwen menm se pou m jwenn bout li. M pral moutre l grenn piman avèk po piman kisa ki pi pike. Cheri, a nou de. A nou de! Wè, se poutèt ti pitit mwen an, depi lè m vin rete nan zòn nan, ti malerèz pye blanch sa ap sèvi m yon pèsekisyon poutèt ti pitit mwen an. Tout sa m fè pou pitit mwen an, li fè l tou. Tout sa m fè pou pitit mwen an, li fè l tou. Ebyen kounye a, li pa wè kisa pou l fè, li lage nan bouda m kay bòkò, li fwape m, li fwape Momo. Ebyen antouka cheri, a nou de! Nan tou dyab la m prale pou ou cheri. M pral moutre w po piman avèk grenn piman kisa k pi pike cheri. A nou de! A nou de cheri. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze. Ye! Pral gade pou m wè si m te ka jwenn yon timoun ki pou vin wè kabrit yo pou mwen pase lè m mache konsa, senti a fè m mal anpil. Bonswa pè. Oh, kòman w ye cheri a? M anfòm wi. E pa w ap bwete? Oh, bon kote sa regade w lepè? Rete. M ap bwete kote sa regade w lepè? Ou pa Bon ou menm demwazèl sa, ou malad ou toujou frekan. Chak lè moun vin kanpe w pou yo pale avè w, ou vle joure moun. Gade kòman w lepè frekan. Ou pa konnen mwen menm ansanm avè w e lèt a sitwon nou ye lepè? Ou malad, ou dejoure moun. Sa w gen nan pye, sa w gen nan pye. Ou pa bezwen konnen lepè pè sa pa regade w lepè. Pwoblèm mwen pa revyen w paske mwen menm ansanm avè w se lèt a sitwon nou ye w bliye sa. Mwen m pa konprann menm. Kisa granmoun nan fè w? Chak kote granmoun nan wè w, li mete pale avè w, ou soti bouch ou, derespekte granmoun nan. Gade yon tenten mesye, chak lè nèg sa kwaze m sou wout mwen, pwoblèm mwen tou nan bouda m mesye. Pwoblèm mwen tou nan bouda m kounya la ou jwenn mwen. Ou gen pwoblèm nan bouda w. Ou mal pou konnen si granmoun nan ka fout rezoud pwoblèm ou tonnè. Ki pwoblèm ou pral rezoud pou mwen la lepè? Ki pwoblèm ou pa ka rezoud pwoblèm ou genyen se pwoblèm mwen wa rezoud. Pwoblèm mwen deja nan bouda m avèk yon pye k deja nan bouda m deja. M avèk yon pye k ap fè m mal. M avèk yon pye la m pa ka sipòte pye a. Epi yon sèl grenn zanmi m genyen ki te chè pou mwen, li fou. Hein? Momo a rive fou. M pa konn nan ki kondisyon l fou. Kounya ou janm wè l kanpe la! Kiyès ki zanmi w ki fou a? Momo, yon ti dam nwa. Oh! Momo se zanmi w? Wi, Momo se zanmi m. Rete! Sèl grenn zanmi an m te genyen, se yon zanmi ki chè pou mwen. W ap di grenn zanmi chè pou ou, mwen menm se Momo se kè m wi. Sa w di m la, sa w di m la granmoun? Momo se souf mwen wi. Kisa, sa, sa Momo ye pou ou granmoun? Se mennaj granmoun nan wi. Poko granmoun, m pa tande sa w di a, repete sa w di a ankò. Gade Momo, pou yon moun ta fè Momo yon mal, fò w ta manje granmoun nan anvan wi. Sa Momo ye pou ou granmoun? Eh, pou yon moun fè Momo mal, l ap fè m mal tou pase m sot pase anlè a la m wè la yon bann bagay fèy bwa sou tèt li, ou tande? Ebyen, Ou pa bezwen pè Momo ap trete mwen menm granmoun nan map trete Momo pase fanm sa son fanm mwen renmen tande. Sa w di m la granmoun? Ou di Momo se mennaj ou wi. Se mennaj granmoun nan. Li pa ka mennaj granmoun nan gad jan m chèlbè. Gade m. Gade m. M chèlbè e m gen kòb. M toujou mache ak kòb sou mwen. M ka okipe fanm. Antouka lepè, mèsi pou nouvèl la. Nou pap ka rete pale tande plis tande. Antouka lè ou kontre ak granmoun nan, piga w ap joure granmoun nan tande. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa joure granmoun nan. Mèsi tande granmoun. Fè remèd pou pyè gade jan w anfòm. Vire m wè w. Oh oh granmoun. Vire m wè w. Granmoun frekan. Kote w jwenn mwen w toujou m ap pale avè w w ap joure granmoun pa respekte granmoun nan. Kòman pou m vire pou wè m nan? Ou pa malad nan pye, w ap vin di m pou vire pou wè m nan. Antouka lepè, m pa gen pwoblèm. Pou sa w di m nan tande paske m pat janm konnen si Momo e te mennaj ou l te ye. Se mennaj mwen li ye. Mèsi tande granmoun. E rete gade pou wè m ap si son bagay yo fè Momo mwen m ap trete l tande. Ebyen pa gen pwoblèm tande lepè. M ap trete l mwen menm. Pa gen pwoblèm. Ale non. Mèsi tande granmoun. Gad kòman jenn fanm michan mesye. Oh oh. Antouka lepè m p ap okipe w. Pa respekte granmoun. Antouka, m renmen Momo anpil men ti fanm sa anfòm tonnè. Li anfòm! Granmoun nan fout wè sa l ta fè. Antouka m pa santi m alèz paske m sot wè Momo la, Momo fou. Men mwen menm granmoun, m pral met granmoun mwen deyò. M pral konn sa k gen. M pral konn sa l gen. Gad on tenten mesye. Aprè midi a la, se sezisman sou sezisman m ap pran nan lari a. Pouki m pa t chita lakay mwen? Men nivo. Ah! Men manman rizyèz mesye. Ah! Granmoun nan fè m sezi wi. Granmoun nan di Momo se kè l. Momo se tout pou li. Koute on tenten mesye. Epi lè m kwaze avèk Momo, lè m ap pale avèk Momo, Momo di m non se pa ti granmoun nan. Se e ti granmoun nan m t ap pale Momo a wi. Se de ti granmoun sa m t ap pale Momo a. Momo plede li di m non se pa ti granmoun nan. Epoutan men jounen jodi a se ti granmoun nan ki vin deklare m, ki vin di m wi Momo se mennaj li. Ah! Bon, pa gen pwoblèm. Kòm li di l ap fè tretman pou Momo, l ap mete Momo sou de pye l, m t ap renmen sa. Paske se yon zanmi ki chè pou mwen. M santi m manke yon bagay nan vi m. Pandansetan ke Momo fou a la, menm dòmi m pa dòmi. M avèk yon pye k ap fè m mal. M ap panse avèk Momo ki fou. Sa ap domine m. Antouka, m ap chache kolabore m ansanm avèk ti granmoun nan pou m wè kisa l ka fè pou Momo. Pou m wè si l ka mete Momo sou de pye l vre. Apre sa mwen menm, ti malerèz pye blanch sa pou nou lage nan bouda l. Se pou m fè manzè respekte moun. Pou m fè l peye frekansite sa l fè a. Antouka, mwen t ap chache la pou m wè si m te wè mesye a, pou m te remèsye l, m pa wè l. Ban m al lakay mwen paske m kite ti pitit la lakay la, l ap kriye podyab li wè m malad nan pye, li konnen se mouri m pral mouri. E m pa ta renmen mouri kite pitit mwen an, pou jan m konnen m renmen pitit mwen, pou jan m konnen m damou pitit mwen. Fanm sa pou m pa ta manje l, non. Se pou m manje l. M ta prefere fouye tè a m antre, se pou m fè ti malerèz sa konn kiyès yo rele. frekan. Oh oh! Hey! Akila! Sa te la? Se pa ou menm sa? Mè wi. Ah, kòman ou ye? M anfòm wi. Kòman ou santi pye a? Ah, pye a, on lòt bagay. Ah, m te di w sa monchè. M di w bòkò sa k rele rabo sa, bòkò sa pa jwe. Ti bagay konsa, se a men l retire sa wi. Non, li bon vre, li bon wi. Kòman ou santi pye a? Pye a prèske bon, wè m pa a baton ankò depi lè bòkò a te fin pran baton an, bon, m mache sou li. Kounye a e anyen mwen m pa t ap fè lakay la epi m di te m pran lari a epi pou m wè si m te ka kwaze ansanm avè w pou m remèsye w pou gwo byen sa w fè pou mwen. Ah, ou wè sa m t ap di w la? Ou sonje dènyèman m te kontre ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w, m wè w pa, w ap prèske w ap inyore m bagay sa yo. M di w si w sa k pa bon pou bouyi w bon pou boukannen. E a manti paske e kounya m vin ap panse m wè gen bon moun sou tè a toujou. Antouka, ou pa bezwen fin ban m remèsisman an, kite l pou Bondye ban mwen. Non, paske pou sa m konnen m di w chak lè w kwaze ansanm avè m e m mande w anpil eskiz tou. Ah, m gentan padone w, m gentan padone w monchè. M gentan padone w, mwen padone w. Lè w ap pale ansanm avè m, m toujou ap refize w, m toujou ap di w de seri de pawòl m pa t pou te di w. Antouka, mèsi anpil, anpil, anpil. M pa konn kisa m ta ba w. Bon, mwen m sezi wi. M sezi wi. Ah monchè, bon gade pou fè m kado nimewo telefòn ou senpleman. Ou pa bezwen ban m anyen non. Ok, nou pa gen pwoblèm non. Ban m, kòm m pa mache avèk telefòn mwen, ban m. Ou ka mete l pou mwen? Wi, m ap mete l. Mete l pou mwen non silvouplè. Mete l pou mwen. Mete l pou mwen. Ah, monchè, m kontan wi. M kontan sa wi. Gade pye a. Lè m jwenn w ayè pye a ap jete dlo wi. Wi, wi, e pa manti, pye a t ap fè sòs kounye a pye a prèske bon, m wè m ap mache sou li byen. Ok, ok, ok. M pral fè ti remize m lakay m fini m ap rele w, m ap ekri w wi. Nou pa gen pwoblèm n ap pale paske m pa gen kòman m te ka remèsye w pou gwo byen sa w fè pou mwen. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Antouka fè pridan. Wi, m byen kontan. Pridan pase bagay sa ou pa konnen si lè w gade ak kèk moun ou te gen pwoblèm. Epi ki tann bagay sa pou son vye bagay, m pa di w son vye bagay ou pile. Wi, wi, wi. Antouka, mèsi anpil pou gwo byen sa w fè pou mwen. Ok, ok, ok. Antouka, mèsi anpil, Ok, ok, ok. E pou m di w, m te bliye pou m di w sa tou, wi. E, an palan de sa, ou konnen se menm fi m te nan kont ansanm avèk li a, wi. Ki ale kay bòkò a, wi, se li menm. Se pa fi m te jwenn, m te kontre w ap goumen ansanm avè l ou avèk yon lòt ti dam. Fi wouj la menm. Kisa w di la? Se li menm menm k ale kay bòkò. E zanmi m nan, li fou. Kisa w di m la? M kwaze avèk zanmi m nan fou. Wi, zanmi m nan fou. E mwen menm m wè m frape nan pye. Ou fè m sezi wi. Antouka, e kòm yo toujou di, si fè pa t koupe fè, machòkèt pa ka fè. Enben, wè manzè, li met tèt li nan yon gwo pwoblèm la, li pa t konnen si se nan yon gwo pwoblèm li mete tèt li. Rete. Paske mwen menm, kote l frape m nan pye sa, li fè zanmi m nan fou. E s on zanmi ki chè pou mwen. Ou konprann? Li fè l fou. M p ap ka gade sa konsa. E manzè ap peye m sa trè chè. Antouka, n a pale plis nan telefòn. Se bezwen m te bezwen wè w pou Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Solèy ap kouche, ou pral trè, ou pral yon ti kal lwen. Wi, wi, ou konnen m kite ti pitit la lakay la, se sa m te bezwen jwenn avè w pou m te di w. Ok, ok, ok. N ap pale, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Ok. Mesye, m pa t konnen si mesye a te yon bon moun li te ye konsa non. Lè yo di gen bon moun sou tè a, gen bon moun sou tè a vre wi mesye. Pou valè imilye m konnen m imilye mesye a, pou valè joure m konnen m joure mesye a, m santi se sou de jenou m, si m pa t malad nan pye, se sou de jenou m wi m t ap desann pou m te mande mesye a padon wi, pou sa m konnen m di mesye a. Antouka, mèsi wi Bondye, ou te voye mesye a sou kou mwen pou l te ede m. Antouka, fanm sa, mwen k konnen. Rèv chen an ret nan kè chen. Oh, Rabo! San pitye! Hey, san pitye! Kòman w ye la, Rabo? Nou la, san pitye! Ah, monchè! Oh! Ou pa konn sa m sot wè la? Sa w sot wè la? Ti dam nan, ti dam nan m te mennen ba ou a yè a. Oh! M te mennen ba ou a. Ah, monchè, ou wè l san baton. Sa vin la? San baton. Oh! E Rabo, se sa k fè yo di m ou menm, m toujou kèlkeswa moun mwen jwenn nan fò m mennen l ba ou. Yo ap jwe avè m nan katye a. Yo pa konnen depi m mennen moun al, depi nou mennen moun pou mwen. M gen Bon travay monchè. Bay sa lakay mwen non. Mwen wè ti dam nan san baton. Li di m pye a bon. Pye a bon e m wè pye a, pye a gentan bon. Pye a gentan bon. M pran baton, m jete baton, m di kenbe pye mwen. E sa l ye la bon, e sa m konnen. E poutèt sa mwen m konfye nan ou la bon. A monchè, fò m ba w akolad la. Fò m ba w akolad la. Ti respè a, fò m ba w ti respè a monchè. A monchè, fò m ba w respè a. M pral trete yon maladi la, wi. Se vre? Wi. Depi m wè w sou wout la, la m gentan wè. M gentan wè granmoun nan sou ou. Yo pran m pou malfetè nan zòn la. M gentan wè granmoun nan sou ou, monchè. E sa l ye? Pa gen pwoblèm, Rabo. Pa gen pwoblèm. E sa l ye, Rabo? Mesye, Rabo a pa koupe a po non. Nèg sa malfektè tout bon wi. Epi, tanzantan ou jwenn li nan lari a, fò ta di w konnen se yon bann chanprèl li pral kondi. Rabo sa malfektè tout bon wi. Li pa jwe ak moun non. Antouka, m ap tann li fin geri nèt pou m pale ansanm avè l. M ap tann ti dam nan fin geri, pye a fin geri nèt pou m pale ansanm avè l pou m wè si l te ka chache lòt ti dam li di k zanmi l nan pou m wè si l te ka mennen ti dam sa kote Rabo. Pase Rabo pa jwe. Rabo sèlman met pye, met men sou pye a. Men ti dam nan gentan ap mache. Li jete baton. Pase dènyèman la m kontre ak ti dam nan pye a ap fè sòs. Rabo pa jwe. Rabo pa jwe. Antouka m pral pale ansanm avè l pou m wè kisa l te ka fè pou lòt ti dam nan ki gen pwoblèm nan. Antouka, ban m kontinye. M pa konprann bagay yo menm. Ah ah! Sa se pa bèl nègès mwen! Sa ou genyen bèl nègès cheri? Ah! Sa k pase? Sa m wè la? Kisa m wè la? Oh! Bèl cheri! Rete! Rete! Sa se pa bèl nègès mwen! Kisa m wè la Bondye? Oh! Letènèl oh! Sa se pa nègès mwen an! Nan kisa m pran la Jezi? Rete! Genlè Jezi oh! Oh Letènèl oh! Woy! Genlè sa m wè e pa sa non! Jezi woo! Rete! Rete! Sa ou genyen bèl nègès mwen? Letènèl! Yon nègès mwen ti renmen! Se pa fou fou la cheri a! Genlè se fou bèl nègès la fou mezanmi oh jezi wè rete mwen sezi wi letènèl woy letènèl oh sa wè se pa sa l ye non tonnè. Vwala, vwala, mwen, depi se mwen m ap kite zòn nan, m ap kite zòn nan men tout se moun ki gen nan zòn nan tout se vwala, m gon bèl kay m abite anba, on fanm pase ye, o wi, lè m poko sesi, m poko sela, m pako kote rekonèt mwen. Y ap vin pa ka ban m barak, barak, mwen m pa renmen barak. Mwen m pa renmen towo menmen. Ap vin bezwen vin abite lakay mwen. Li bezwen vin pran lòt kay la. Kounye a vin ou bezwen vin pran pil flè m yo. Pil flè m yo m pote. M pote pou m al dekore kay la. Vòlè, vye granmoun vòlò. Vye granmoun vòlò. Ale. Banm ranje kay la pou ka vin nan kay la. Ayisyen chaje vòlò, m ap kite zòn nan. M ap kite zòn nan. M ap kite zòn nan. Letènèl! Ou kwè sa m wè a se sa l ye? Genlè bèl nègès la fou Jezi! Antouka, granmoun se granmoun. Fò m konnen m pral fouye atik pou m konnen kisa bèl nègès la genyen. Se pa fou bèl nègès la fou la mesye! Yon fanm mwen tèlman mete tout konfyans mwen sou li, fanm nan pral fè madanm mwen. E pa fou m wè l fou la. Ebyen m pral mete granmoun mwen deyò, m pral mete granmoun sou mwen, m pral konnen sa bèl nègès la genyen. M pral konn sa l genyen. Pase m pa ka pèdi frè m nan konsa. Pase nan tout fanm granmoun nan ap koze yo, se sèl li menm ki pran pa ansanm avè m, sèl li ki kanpe pale avè m. M pa ka kite bagay yo fèt konsa. Granmoun se granmoun tonnè!